Mezanmi ann swiv avè m. Se yon ti jèn ki soti Mibalè k ap pase mizè nan vil Ench. Men kòman lavi misye ye. Misye bezwen dlo pou l bwè li pa ka jwenn anba raje a. Akoz li pete kouri akoz de sa k ap pase Mibalè a, misye oblije met tèt li deyò. Li pa menm konn ki bò li ye, li still met deyò paske li pa vle pèdi lavi l mal. Misye ap chache. Misye swaf yon ti dlo l ap chache anba raje a. Misye kontinye ap chache paske li fè plizyè jou san manje, san bwè. Gen yon patnè k vin ap pase, li wè misye, li pantan. Li di peyi pa bon, sa w ap chache la, sa w ap fè la nèg. Misye di, pwoblèm peyi ki fè m la jounen jodi a, paske bagay yo pa bon pou mwen. Misye di, m ap fè w ba w bwa kale paske sa w ap fè la, di m sa w vin fè la paske peyi pa bon sa w ap chache la. Misye di, m ap rele anmwe, m ap fè w ba w bwa kale papa, bay kat elektoral ou, bay pyès ou paske peyi pa bon sa w ap chache la. Misye di, pwoblèm peyi, ede m non, si w gon 5 dola ban m pou m achte dlo paske m swaf dlo anpil. Misye di, mwen menm, ou wè m sanble a moun ki ka nan ede moun? M pa kapab. M pap kapab menm. Lage pye w baz, sot nan zòn nan, nou pa vle w nan zòn nan paske ou lèd, sot nan zòn nan. Patnè a di, ede m non, ou te ka nan pozisyon m nan tou paske ou konnen ti jèn mwen ye, ede m. Misye di, an, Mibalè w soti? Enben oke. M ap ede w paske m gintan wè m te ka nan pozisyon an. M wè kòman bagay yo ye. Men m pè, m pè pou w met lakay mwen paske mabouya fas ba, ou pa konn mal, ou pa konn femèl menn. Nèg la di m pa gen pwoblèm pou m ede w, m pa gen pwoblèm pou m ede w, men fò w ta mache chemen w dwat. Patnè a di m pa gen pwoblèm pou m ede w, m pa gen pwoblèm pou m ede w paske mwen menm se yon ti jèn m ye tou, sa te ka rive m tou. Men m ap mete w lakay mwen, fò w ta mache chemen w dwat. Gade yon peyi n ap viv, gade yon peyi n ap viv mezanmi. Gade kòman ti jèn nan kite lakay li, li pa konn kote l ye, li pa konn ki kote l ap pase, li pa konn ki bò l ye, sèlman l ap mache. Paske bandi fè l kouri kite kay li, li pa konn anyen de manman l, li pa konn anyen de papa l, tout fanmi l lan, li pa konn anyen de yo. Li sèlman nan lari a li menm, li soti, li sove tèt li. Patnè a di mwen menm m ap pran w lakay mwen paske ou te ka ti frè m, ou te ka yon fanmi pou mwen. M ap pran w lakay mwen. Paske manman m p ap asèpte pou m pran w, men m ap fè sa a pwòp kouraj pa m. Li pran misye, li ale a misye, li mennen misye lakay li. Sa s on bon leson de vi pou tout moun k ap sibi nan moman an.